mes amours, kòman nou ye, kòman nou ye, èske nou anfòm? Eda antre nan kay lan jodi avèk yon lòt videyo pou nou, kote m pral pataje ansanm avèk nou yon ti remèd natirèl pou moun ki gen pwoblèm tach nwa, bouton, akne nan vizaj yo. Jis avan m kòmanse, m ap pran ti tan pou m kab salye tout abone m yo an jeneral, mwen renmen nou anpil, anpil mes amours. Kontinye fè travay lan, kontinye abone avèk chanèl la, kontinye mennen yon zanmi, yon fanmi vin antre nan fanmi an, nou pap regrèt, nou konn sa li deja, Eda renmen nou anpil, anpil mes amours. Se pou nou m ap travay, se nou pou toujou ankouraje m, pou m kab toujou motive, pou m toujou pote bagay pou nou. Si w se yon moun ki fenk antre nan fanmi an, mwen di w byenveni paske ou lakay ou. Si w toujou ap gade videyo m yo ou poko abone, m ap mande w fè sa kounye a paske ou pap regrèt. Klike sou ti bouton wouj la pou w kapab abone, klike sou ti klòch la pou w kab resevwa tout videyo m ap gen pou m kapab lage yo. Nou konn sa deja, Eda renmen nou anpil, donk se nou k pou toujou motive m pou m kapab toujou ankouraje, pou m toujou pote bagay pou nou. Ok? An nou pa pran twòp tan, an nou rantre nan videyo an tou long pou nou kapab bay tout detay e kòman pou kapab prepare remèd ke mwen pote pou nou jodi an. Kisa w ap bezwen? Sa n ap fè jodi an se yon mask a baz de curcuma. Kisa w ap bezwen pou kapab fè mask sa a? W ap bezwen curcuma, si w se yon moun ki Brezil, li rele asafon, si w Etazini tou, li rele turmeric, ok. W ap bezwen bagay sa a pou kapab melanje l ansanm avèk yon ti lèt epi yon ti myèl, ok. W ap pran 3 bagay sa yo, w ap melanje yo ansanm pou kapab fè mask la. Donk, si nou wè m mete bonè jodi a, mwen mete rad sa sou mwen konsa, se jis pou m kapab aplike l ansanm avèk nou, m pral prepare l ansanm avèk nou e m ap aplike l devan nou pou nou kapab wè kòman mwen fè l, pou w kapab fè l menm jan tou. W ap fè l 3 fwa pa semèn e depi sou premye semèn nan ou dwe sipoze kòmanse wè chanjman nan vizaj ou, ok. Donk mes amours, an nou pa pèdi tan, an nou antre nan videyo an tou long pou nou kapab montre w kòman pou kapab prepare l e tout sa w ap bezwen pou kapab fè tou, ok. Ok, jan m te di l nan kòmansman an, se tout sa yo ke w ap bezwen. W ap bezwen curcuma, w ap bezwen lèt, lèt likid, w ap bezwen myèl, apa de sa, w ap bezwen yon penso pou kapab pase l nan vizaj ou. Sa se yon koton, n ap konnen poukisa koton an la annapre. Donk konnya, mwen pral fè melanj lan, m ap mete yon kiyè a soup lèt ladann, sa se yon kiyè a kafe curcuma, m ap mete yon kiyè a soup lèt likid, m ap mete yon kiyè a kafe myèl ladan li, ok. Donk an nou fè melanj lan, n ap retounen. Ok, sa n ap gade la se melanj la mwen fin fè l. Konnya mwen pral aplike l, men jis avan m ap genyen pou m kapab pran yon ti dlo cho pou m kapab pran chalè an, pou m kapab ouvri pò ki nan vizaj mwen yo, pou lè m aplike remèd lan pou l kapab byen antre nan tout po m pou m kapab jwenn rezilta ke m bezwen an pi vit, ok. Donk, jan m te di nou an, si toutfwa ou gon rad ou pa twò twò bezwen l, ok, ou ka kite l sou ou, men si toutfwa rad ki sou ou a se yon rad ke ou bezwen, pa kite l sou ou paske li pral tache, si l tonbe sou rad ou, l ap tache l e w ap gen difikilte pou w kapab retire l ladan l, ok. Donk, an nou mete dlo a bouyi pou nou kapab, m ap montre kòman pou kapab fè l. Ok mes amours, kounye a mwen pral montre nou kòman pou nou kapab aplike dlo cho an ke m te di nou ap mete bouyi pou nou kapab ouvri pò yo ke nou gen nan vizaj nou an, ok. Vizaj ou dwe pwòp. Vizaj mwen pa gen poud, vizaj mwen pa gen krèm, li pa gen anyen. Kounye a, dlo cho an. Mwen pral mete vizaj mwen sou li pou m kapab kite l pran yon ti tan. Si toutfwa w se yon moun ki gen anpil bouton, anpil akne, anpil tach nan vizaj ou, w ap pran yon sèvyèt pou w kapab kouvri tèt ou, ok? Lè w mete l konsa. Ok. Dlo cho an ap antre nan tout vizaj ou. Ok. Dlo cho an ap antre nan tout vizaj ou. M di w si w se yon moun ki gen anpil bouton nan vizaj ou, jis kouvri tèt ou. Kouvri tout tèt ou byen kouvri. Avèk yon sèvyèt pandan w ap kite vizaj ou nan vizaj ou sou dlo an. Ok? Konsa, epi tèt ou ap kouvri pou chalè an ap ouvri tout po vizaj ou. Ok? Konsa, lè ou fin pran chalè an, Lè w fin pran chalè an byen pran konnya ou pral aplike mask lan. Gen kèk ti tach la m gen 3. La m gen ti bouton. Brisòl la. Ok, konnya an nou aplike mask lan, w ap bezwen penso pou kapab aplike. Si tout fwa gen rès ki rete, w ap kapab konsève l pou yon pwochèn fwa. Se sa ki fè m di w met yon rad bagay. Mwen se pa ke m konnen m pral jete sou vizaj mwen non. Men, li bon ou kapab met yon rad ke ou pap bezwen paske sa si l tache w, w ap gen anpil difikilte pou w kapab retire l. Toujou m te manje yon pistach. Li te leve kèk ti bouton nan vizaj mwen. Pistach. Doktè toujou di m pa manje pistach wi paske l pa bon pou mwen, m alèji ansanm avè l. Men m toujou renmen l. Sa vin fè m pa fouti kenbe pou m pa manje pistach. Sa rive kote m konnen li m pa pase pou m pa manje. Ok, ap rete rès, m ap kite l. M ap kite l. M ap toujou pote mask pou nou. M ap pote lòt videyo toujou kòman ou ka fè ti melanj krèm natirèl pou w kapab pase nan vizaj ou pou retire tach bouton san w pa bezwen brile vizaj ou nan yon seri de krèm ki gen idwokinòn. E lè fin ankò tou, pa pase bagay la nan men, nan kò nou. Gliserin. Pa pase gliserin. Paske lè ou pase gliserin, se tankou m te ka di w, ou pase l jodi an, li fè po w bèl. An aprè, lè ou pa pase l, li pral fè po w sal. Gliserin nan ba w yon pi move koulè ke w pa ta espere. Pa pase gliserin. Pito nou pase lwil bebe nan kò nou olye nou pase gliserin. Ok mes amours, kòm nap gade la m fin aplike l. Ok, m fin aplike l tout kote nan kò m. Kote m pa gen tach nan pati sa yo, sa k fè m pa pase l. Si w gen tach nan yo, ou ka pase l. Ok, donk, se tout sa m t ap aplike nan vizaj mwen. M ap retounen, lè m retounen, m ap moutre nou kòman l ye, m ap kite l aji. Lè l fin sèch nan vizaj mwen, m ap lave vizaj mwen, epi m ap retounen pou montre nou kòman sa ye. Ok mes amours, la m sot lave vizaj mwen. Ok, kounya m ap seche l. Yo kite grès nan vizaj ou menm. Se pou sa mwen renmen bagay sa. Mwen renmen fè mask ansanm avèk li. Depi vizaj ou gen grès, li p ap kite grès. L ap retire tout grès ki nan vizaj ou nèt. Hop. Ok, kounye a poukisa m te gen sa, sa se yon koton. M pral aplike yon ti lwil pou m kapab idrate vizaj mwen. M ap pran lwil doliv. Ou menm si w vle ou ka pran lwil ke ou vle, ou ka pran lwil ou gen lakay ou, nenpòt lwil. Mwen menm m ap pran lwil doliv, ou ka pran lwil de koko, ou ka pran nenpòt ou genyen, ou ka pran lwil bebe. Sèl sa m di nou, pa pran, kòman rele bagay sa ankò menm? Gliserin. Pa itilize gliserin. Gliserin nan pa fin yon opsyon, ok? Donk, mes amours, se te tout sa m te pote pou nou jodi an. Mwen espere ke nou renmen videyo an. M ap kite nou la, nou konn koton. Koton ap fè ti pay nan vizaj mwen. M ap kite nou la, n ap wè ankò nan yon lòt videyo. Pa bliye toujou abone avèk chanèl lan, kite yon like pou mwen. Envite yon zanmi, yon fanmi vin antre nan fanmi an, nou p ap regrèt, nou konn sa li deja. Eda renmen nou anpil, anpil, mes amours. Se pou nou m ap travay nou, hein. Li sal rad mwen. M ale mes amours, n ap wè ankò nan yon lòt videyo. Bisous, à la prochaine. Ciao, Eda renmen nou anpil.